dòmi. Kalkile ke Sonsonn poko vini. Men minwi l pral fè wi. Sonsonn konn sot travay depi a 10 è edmi wi. Sa k dwe pase l la menm? M ap tann li bon. Bonswa cheri. Bon, sa k pase? Ki lè l ye la poko e lè sa w sot travay? Men cheri, m te gen yon difikilte, se sa k fè. Ki difikilte? Ak 10 è edmi w konn sot travay, men minwi l pral fè la wi. Wi, m konnen, men m te gen yon difikilte, epi tou, yon bagay pase, epi tou m rete, sa m ap fè a. Ki sa k pase konsa? Non, m te gen yon bagay m t ap fè avè patwon an, epi tou, m jis rete, m fè sa k pase menm. Sa k pase menm? Talè, Kote inifòm travay la ki te sou ou a? Cheri m di w, se pandan m patwon an gen yon bagay l ap fè, epitou mwen menm m rete ansanm avè l epitou sa m ap fè a m fè l. Sa pa gen okenn rapò nou bay sa. Se vre, ou tèlman konnen ou ta prale nan kondisyon nan konpwomis ou, ou soti a de mayo, ok, ou ok, kot mayo travay? Kote ou kite l? Cheri, m pale avè w deja. M pale ansanm avè w, m di w kisa k pase a. Men w pa bezwen tèlman monte pase sa. Ou konprann? Ou pa tèlman monte pase sa. An menm tan tou mwen pandan w vin anbrase m nan m pran w san pafen. Ki sant pafen li ye la? Men cheri, se kounya m anbrase w la. Si m gen yon sant pafen sou mwen, se ou menm ki ban m sant pafen an. Kilè kò m te gentan kole ansanm avè w la pou sant pafen ki sou mwen kole ansanm avè w la? Waw. Hein? Kay kiyès ou pase la ou kite rad ou lòt bò a ou kò plen pafen? Sant pafen sa m pa gen la non. Rete kalm. Pa manyen, kòman rete kalm la? Rete kalm nan kisa? Hein? Rete kalm nan kisa? Cheri, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Si w vle, kòm prèv, m ka rele patwon an. Talè, talè, Kòman m pa bezwen nan tout bagay sa yo? Ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Si w vle, m ka rele patwon an epi tou m pale, fè l pale ansanm avè w kòm prèv kisa m t ap regle. Men ou pa bezwen nan tout diskisyon bagay sa yo. Fò ti kalme w, ou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Si w vle, e sèl fason, m ka fè l pou ou. Ou konprann? Men cheri, gade kijan w byen bèl. Hein? Gade kijan w byen bèl. Kounye a ou vin ganyan, ou vin ganyan, mwen vin pase yon bò kote konsa, gade kijan m bèl. M renmen lè w konsa. Ki lè w konn di m bèl konsa? M renmen lè w konsa. Men cheri, fò w ka konprann mwen tou. M konnen abitid se vis, men ou ka konprann mwen tou. Antouka cheri, n ale, n ale. Antre ou pa bezwen pran telefòn nan. Vini cheri. Vini jwenn mwen. Vini la wi. Ebyen anbrase m non cheri. Sa w gen konsa la? Ah. Sa k pase ankò? E sa k sou a, kisa l ye la? Cheve fi sa k sou a, kisa l ye? Hein? Men cheri se kounye a w anbrase m pa vre? Kòman m anbrase w? Mwen gen cheve fi sa? Ou serye? Mete l nan tèt. Esplike m, cheve sa ki cheve li? Poukisa w pa ka tande m tou? Cheve sa pou kiyès li ye? E sa m mande w. Ok cheri. M pa okenn kote. M ap mete w klè. Se pandan m nan travay la, medam yo yon ti jan nou t ap bay blag, epitou pandan y ap penyen, epitou pandan y ap penyen, epitou nan rale cheve m te chita dèyè epitou cheve sa tonbe sou mwen. Ok. Nan salon travay? Se pa nan salon. Enton, si se pa nan salon cheve fi sa sa l ap fè sou po w. Men mwen di w, se pandan youn nan medam yo ap penyen nan travay la, epitou nan bòs la pase, epitou cheve a tonbe sou mwen. Cheve a tonbe sou ou? Ou konprann mwen? Cheve a tonbe sou ou? De ou nou ka pran m nan may nan manti. Eh? Laverite. M pa konn sa pou m di ankò non. Laverite? Ou wè? Ou wè, ou wè cheve sa m ap kenbe l la, demen si Dye vle pou ban m repons cheve sa. Ou wè l kòm li vin ta nan ba m fè bri nan tèt vwazinaj yo, demen si Dye vle, sa m ap genyen nan konprann. Nou pa ka dòmi nan fache. E m pa renmen lè w dòmi nan fache. Kiyès? Kiyès ou wè dòmi ansanm avè w la? Ah, m pral dòmi se sou kabann nan, si w vle dòmi sou kabann nan, dòmi sou kabann ou. Ok. M ap rele kòm prèv, epitou m ap rele patwon, m ap di tèl bagay epitou. Ah madanm patwon te ye? Kòman? Èske se se patwon gen cheve, fi patwon ye? Di m non. E fi patwon ye? Hum? Antouka. Antouka kisa? Hein? Ou pran m pou egare? Ou pran m pou enbesil? Hein? Men kalme w. Mwen pale avè l. Kòman m pale ansanm avè l la? Se avè m, e lakay mwen te ye? Lè w te di Pale ansanm avè patwon an. Nou di alo. Wi, alo. Bonswa. M anfòm, e ou menm? Ah wi, e ou patwon Louka? Ah ok. Ale, fè ti koupe l. E pa t Louka, m t ap di. Wi. Ou menm ki patwon Sonson? Anben dakò. Wi, paske m wè Sonson vin la, li vini ti jan byen ta la, paske l te abitye sot travay bò 10 èdmi, m wè l vin la prèske minwi, m mande sa k pase, li fè m konnen se lakay se ansanm avè w li te ye. An, li t ap ede w fè yon bagay? Anben dakò, pa gen pwoblèm non. Anben dakò, mèsi paske w te reponn apèl la. Anben ok. Tchaw. Ou satisfè kounya? Hein? Sa k mete se patwon la pa nan konfoniz ansanm avè w? M pa konnen. Hum? Antouka cheri, kòm Nita la, nou pa bezwen nan anpil diskisyon, nan anpil bagay. Ou konprann? Jis, m prale, m santi m fatige, se pa t nan moman m te nan diskisyon. Kòm m konnen abitid se vis, se vre. M dakò, E ou gen dwa toujou fache. M dakò, cheri, nou pa bezwen tounen sou lepase, oke? Jis ann antre, nou pa bezwen. M konnen abitid se vis, se vre, nou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Ou konprann? Nan. Ok. Ou kwè se pou manti l ban mwen? Paske m pa kwè yo. Yo ka fè tout afè pou te mete paran an, yo mete patwon kou an pou patwon an pran kou yo. Men m pa kwè toujou non paske cheve sa, sa pa ka di m ok cheve sa ki kote l jwenn cheve sa. Kòm li ta la demen si Dye vle, kou jou la, m ap leve l ankò pou ban m repons cheve a kote l jwenn li.